Sa valoure konpatriyòt yo, sa k ap pase nan larepiblik se rèl kay makorèl. E men se yon pwoblèm fason oksidan fè nou rayi tout sa k fè n etanke Ayisyen. Ou ka imajine w pou yon Ayisyen pran fatra pou met devan papa nanchon an. Hein? Donk, malgre tout sa zansèt nou yo te fè pou nou, men sa pa enpeche chenn ki nan tèt nou an pa ka sòti. Waw, se tris. Gade, gade modèl imaj yon jèn Ayisyen ap vann lemond. Gade modèl imaj. Hein? Yo fè n inyore tout sa nou genyen ki idantifye nou etanke Ayisyen. Yo fè n rayi latè, yo fè n ap koupe pye bwa sou pretèks yo di se dyab ki ladan, yo fè n rayi sous dlo yo. Yo menm fè nou rayi liberatè nou an. Hein? Yo fè n rayi liberatè nou an. Waw! Ou ka wè nan yon jounal dominiken k ap pibliye kijan Ayisyen ap vann papa nanchon an. Hein? Relijyon fè nou mal anpil. Non sèlman yo te fin kolonize nou, edikasyon yo ba nou an fè n toujou rete nan esklav. Pandansetan lòt nasyon ap pale byen de papa nanchon an, ki se Jean-Jacques Dessalines, nou menm Ayisyen, vye politik tèt anba, hein, fè n rayi liberatè a, hein, ki modèl moun nou ye, hein? Pafwa m ap mande kisa ki nan tèt nou, hein? Se sa k fè w ap wè de jou an jou lòt nasyon ap imilye n, lòt nasyon pa pran n pou moun, yo trete n tankou bèt. Kòman w vle vre pou yo pran n tankou moun? Hein? Liberatè nou an, nan tout peyi, se kèlke choz. Pou nou, se yon fatra l sanble. Se fatra l sanble. Hein? M ap mande, kilè n ap gen yon edikasyon oubyen n ap gen yon sistèm edikasyon ki fè nou renmen patri n, ki fè n renmen tout sa k fè n, ki fè n Ayisyen, ki fè n renmen n etanke pèp, ki fè n renmen n etanke desandan d Afrik. Yo tout ap goumen pou yo sanble ak blan. Ou ka imajine w, nan jounal dominiken, kòman y ap vann imaj lemond, ou pa konn konbyen moun k ap li tèks k ap ekri, hein, sou papa nanchon an, hein? E deja vwazen an pa menm byen wè nou. Epi se nou menm ankò k ap desann valè n. Se nou menm ankò k ap. Yo rele m Master Night, ti nèg a ti zam a.